What up, YouTube? That bitch satisfied. You want some coffee? She wants some coffee, bitch. First time. Sean. Tash was fucking Sean. Yeah. Fuck out of here. Did Ghost know? Yeah, he knew about it, but he was so caught up with Angela, he didn't care. God damn. Sean was just Tasha's way of getting even with Ghost. She took him from me. And now she's taking my business too. Èske, m pase nan lòt bò a. Yo, hold on. Test me. I look you want a Jeep. Ki Jeep? This one? Yeah, a pink one. Ou pa di w pa renmen gwo machin sa yo? I don't, but I don't know. A pink. M pa renmen gwo machin sa yo tou, non. Like, machin konsa, non, man. I don't know. M ka just... Maybe a black one. What about this one? For, like, sa pa bon. What? Yeah, come on. But m pi renmen ti machin. Wè tankou, èske w wè Porsche? The bird's car right there. Yes. Man di sa l ap fè la, non. Man sa k fè misye pa move li. Èske w wè Porsche nou te gen nan men nou te soti a? The black one. When we The small one? Yes. That's what I like. E jan de machin sa mwen renmen. I like driving it, but outside, it don't look cute. What? Yo! I mean, nou pa gen taste anyways. Whatever. Suck my dick. You ain't got no dick. Suck my clit. I'll suck your clit. Machin mwen pwòp, mesye. What the fuck? It is, it's parked. Huh? It's spotless. Alright, I'm gonna call him. Yeah, call these people. But avan, kisa w ap manje? Yo, got it. Should I get? Pou sa l fè cho konsa? You know what I'm gonna get? Okay. Turkey, rice and beans. Should I get a side of mac and cheese or marinade? Mac and cheese. Marinade. What's the marinade people? 'Cause Yeah. Alright. I don't know. Look, the mac and cheese look good. Oh, Asian mac and cheese? Yeah, yeah, nigga. Yeah. Bas ou ka fè sa. What kind of mac and cheese you thought I was talking about? So mac and cheese instead of marinade? Yeah. What you gonna get? I don't Yeah, know. You're right, 'cause the marinade be super greasy sometimes. Yeah, that's what I'm saying. You gonna get? Okay, so let me tell you what they got. Diri, yeah. Ou ka pran pen. Pen? Vle pen? No. Kès w ap manje pen? Why do like pen? Just eat bread, bro. For what? Just eat bread. That's what's good for you. We're trying to save money. Eat bread, and then I'm gonna get a whole meal while you. Ah, yo. You know, you got me fucked up. Alright, so, alright. Something so spicy. So spicy. Pa di sa non, baby. Yo gen sòs shrimp. Yo gen lambi. Pou dat m pa manje lambi, man. Ah, dat m pa manje lambi, non, cheri. I never had that shit. Oh, pa konn gou lambi. But se lè Ayisyen fè l li pi bon, eh. 'Cause li gen, li spicy, li gen bon. So, yeah, so manje. Kisa w ap manje, man? 2 segonn sa. Konbyen fwa m di? Turkey. Fwa. I'm the type of person, I'm very simple. Depi m like try one thing, that's, I'ma just stick to what I'm used to. I don't really like to try new food. Unless it looks like super yummy, I'ma try it, but you know. So, I can see what. The usual rice and pinto beans. I might do that too. You don't get turkey too? No, m pa renmen turkey non, m pa renmen vyann ki dry, wè sa m di w? Turkey pa dry? The one from what's her face was tender, wasn't it? Remember that one turkey I had from that other place? Get you, remember how tender it was? Okay, ou vyann la? No, we can go to Albert, but what you gonna get? You said you gonna get lambi. Non, m ap manje menm manje avè w, chè. You said you don't want turkey. No. Put nan sòs. Ok, m ap put nan sòs pou ou. And then a side of mac and cheese for both of us. Yeah. E konsa ou And my nigga tripping. We could have been superstars. Remember? Now it's not safe for you. You switch like a pussy little bitch. You switch. He wanna switch. Nan opinyon pa m, baby, balay, kòman, pitimi manje pijon, m pa janm renmen manje pitimi. I don't know, man, li gen twòp wòch ladan tou, man, so I don't know. People, yo, pa bay You know what I wanna make? Learn how to make Haitian pinti. Oh my God. I wanna make it. Oh, li genlè frape l. Yeah. Sa w gen l ap chache? L ap chache grenn pou li. Non, li genlè cable l ap ba l, l ap ba l. I don't know. Ain't nothing wrong. He moved up. Non, m pale de misye. Vin fè afè nou. Nan figi moun. Bagay sa e bagay nou fè nan prive, men. E ap desann nan machin wè pil, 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 pil But yeah, I wanna learn how to make pinti. 'Cause I had it, I don't know, you don't know these people, but Kabibi, there's one named Kabibi, her mom used to make it all the time and give me some. That shit's so good. Is it good? I feel like texting her mom again just for that. W ap mande, w ap like, hey girl, how are you? W ap mande resèt la? W ap mande resèt la, baby? Yeah. But I'm pretty sure now these kids know how to cook, 'cause since they were like little, their moms used to make them cook. I think I was like, I had to be like 12, 13. You think she be making them cook at 12, like big meals and shit, forcing them to cook. They can't play, they can't do shit, just sit there, cook. Fuck. I mean, that's kinda a good thing though, 'cause now they better be good cooks, you feel me? Putting them in that damn kitchen. Gen timoun ki pa rese, 'cause Se sa fi a fè, li met twòp lwil. On nèg Manje yo benyen a lwil, wi. Fuck. Lwil la gon mòd l ap benyen anlè a, man. Epi lwil, sitou legim. Ah! I never eat. Hell nah. But I know she can cook, even though I've never tasted her food. I know she can cook. We're not doing that, bro. But mwen, epi tou, depi lè m timoun, e pa nan men tout moun. Mwen renmen manje. M pa manje nan men tout moun tou, non, man. Paske gon fi, you know, she forced me to eat her food. When I was a kid, I threw up in the food. 'Cause it Damn! Yeah. She had me fucked up, bro. Like, yes. I told her, I was like, I don't want food. Oh, met bouda w la chita, manje, manje sa ban m. M gen enpresyon e manman w. She made some type of sauce. She put spaghetti in it. Spaghetti don't go in sauce. Sòs vyann, li met spaghetti. That's not what you put in that. Damn. Maybe she was trying to, ou konnen lè w fè bouyon, gon mòd bagay ki tankou makaroni, ou mete, not bouyon, soup joumou. Yeah. There's this thing. Yeah, it's not vermicelle, macaroni, but vermicelle on some shit. Yeah, I feel you. Similar texture. Yeah. I don't know if she think that's what the fuck she was trying to make, but that's not. That's not what it is. Right. Li met spaghetti nan sòs vyann. And she think I'ma eat that shit? No. Baby, couldn't. No, boom. Oh. Keep going. 4 minutes away. But stay on the right lane. Okay. Li te fè w manje l toujou, kontinye? Hell no. I would have told my mama. My mama would have fight her. They fought, actually. Ay, damn sa manman, yo, oh, manman pa jwe non. Fè. Fuck. Not that. Fè oubyen radyo? Manman, manman, manman. My mom was pregnant too. Fuck. She lost that baby. Oh my God. Every to the baby. But my mom was only mad at her 'cause the way she hit her kid with a phone by the head, like, li fout li kout telefòn nan tèt. Boom! And my mom was like, no, you're not supposed to hit her like that. That's a child, that's abuse. And she's like, oh, da, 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 get out my business. You know, like, she, like, all up in my mom's face. And my mom pushed her, and then boom. Yo, I thought my mom was gonna get her ass beat. Yeah, I need to go to jail for that shit. But I was like, wow, my mom can actually fight. Okay. Sèl ou menm nan fanmi an ki pa konn goumen. Do not play with me. Alright. You, huh? You think that's a Haitian food truck? Kote? That truck right there. What kind of food is that on it? On va gade. Oh, de tout fason nou gentan mete. Si n pa t mete, yeah. These people don't know me. Damn! T ap beng nou wi, man. That's okay. You acting like there's not better places. Let's go buy it. Oh, let's buy this bed. Why not? Ah, vye kabann lèd sa. Fuck no. What, you want one of them big beds? Bro, my grandpa have a big ass bed, bro, like this large, and it's tall. Like, bro, why? It's only two of y'all, two old people. You got the door? Where were you going? My bad. I was like, You passed it the first time. I was trying to pass it on you. She said y'all was mine. Like, what she said? They busy, busy. Got people. Concrete again. Chak moun di, chak moun mwen di, mwen gen 7 ou 8 credit card, yo di, kòman sa pou fè tout sa? Look. Ah, m a eksplike w talè, but they don't understand. They don't. Hey, picking up for Tia. Do you have papaya juice? That lady wanna get some papaya juice. I wanna try it. Wanna try papaya juice. But, gen anpil bon bagay m kite depi lè m sot Ayiti, like, anpil ji. No? No? Okay. Pa gen ji kowosòl tou, non? Damn. You don't know kowosòl, alright. So yeah, just. Yeah. Right. Just, it's ready? Yeah. Peze bouton vèt. Let's go. Good. Thank you. Thank you so much. Have a good day, man. You want me to take it? All right. Say, fake cough. Fake cough? Cough. Like, touse? Cough, yes. What packet people with so I can see if they have that mango? Baby, look. I know. Si moun nan pa ka konprann sa, that's it, bro. W ap pale de fake malad depi moun nan pa konprann sa, they dumb, bro. Huh? What the fuck? Ki bò di bagay la ye, baby? Nan Walmart la la. Ah, ou vle ale konsa oubyen? I was saying if you gonna park pi pre. Bezwen pake, okay? Do you want that, baby? You wanna walk? Yeah. Fine. All right, let's go. Non, non, chérie. Katina. Sa rele l Katiana yo fini. They wanna be different so bad. Katiana, yo t ap rele l. Yo se moun yo still rele l Katiana. You just spell it like that. Alright. We gonna walk? Yeah. You know Haitians, we like my name, right? I feel like my dad heard it. Like he heard Cynthia. Epi li menm li pa ka pwononse l, li just di Cynthia. Or he heard it somewhere and he just spelled it wrong. And that's how my name is spelled the way it's spelled. Or whoever he told it spelled it the way it's spelled. So people always say, I've never seen it spelled like that. I'm unique, my nigga. You wanna be different so bad. I am different, nigga. You know what 2 Chainz said? He said, I'm different. Sèl sa m konn 2 Chainz te di, lè l mouri, antere l nan avèk de bitches. That's it. You know what I'm saying? When I die, bury me with my chains on. Okay. And I need two bitches. That's what he said. Okay, but what if they're alive? Who the hell? Even if they're dead, what? I don't know. That's what he said. So what he want them to do? Watch with the bad bitches mete sou li? Clap the booty, man. We clapping this shit up, man. They can lay next to him, take a picture. Fuck no. I wouldn't even do that, even if you paid me. Because imagine taking a picture next to a dead body. It should be in this area. Right here? Yes. Chantal konn fè tou, papa. Pran pou pri, wi. Pran pou pri, a. This one looks good. Right, come on. I don't like that. I see what you did there. We Haitian, we tripotay. You weren't like that, did you? I'll put you in a headlock. I'm gonna put you in a headlock. Be patient, my friend. I can't. This is T-Jean. T-Jean said he got shit to do. But he gonna get, what was it? Extra overtime. T-Jean said, oh, okay, I'll be there. I know that's right. Don't let him play with you. Hey, yo. Pull, pull, pull. I got some mango. All the way over there. Ah wi? Baby, what? Nah, I'm gonna shoot that motherfucker myself. Two, let Tommy take the shot. Like Jason did with Alicia Jimenez. That's how we get back in, bro. Ay di, motherfucker sa fè plan pou touye kiyès sa, Tommy? Fuck that thing up, bro. What is it? Yo, Dre still poko mouri, fuck! If it don't get the business, go back to a weed shop and whatever. Li You know, Tommy catch you fucking with her, you already know. Yo, li ba lin, on drink, on drink smoke. Drug, what the fuck? So, Tariq gentan kòmanse nan vann dwòg la. Patnè pa konnen non. Ghost pa konnen. Li pran homeless man, homeless yo nan lari a ki san dan men. Yeah. Kounye a mwen sa ke yo bay dan yo. Se vre sa. Pase poud, menm poud la yo pase. Yeah, nan dan yo. What the? Kote yo jwenn poud sa men? I don't know, man. What the That shit in your room at M ap konprann li, sa gen danje so. Sa gen danje. Tommy, I don't know nothing about this. Kote broke nèg sa yo jwenn poud sa? Kès li vann li for? Your dad shot up my Mustang. I don't know. To get me a ride there. All you have to do is look up the address. Tariq, just tell me the goddamn truth, kid. Just admit. Ghost poko mouri non? Huh? Alright, so Sa manje pa w la, chè. Huh? Manje pa w la. ran out. I was lit. Why are you turkey? I did apologize to you, man. I swear I wouldn't do it again. You're goddamn right about that. You have a big spoon? What the fuck? I killed motherfuckers for less. Don't do it, please. Please. You have a big spoon? Don't do it. Please let me down. Big spoon. Yeah. Did you fucking feel that? This is the game. Every fucking moment of your life, if you ain't pushing you forward. I didn't want Baby, this. m lave, m lave, m lave, pa menm konsa. No, rinse. There's a Damn. Just as low down and grimy as You told me we gonna share it. Tout fwa w pale a m panse de w achte. Give me that phone. But Kòman you youn? told me we gonna. Ok, we gonna share, baby. Alright. Get the fuck out of here. Damn. What is that? It's not all that. And grimy as your old man. Ghost was right. You lied to me. You stole from me. What? I'm not trying to get no oil. I guess we ain't family no more. Yo, li egzakteman, an mwen. Li 2h51 di maten, men gade yon vi m ap mennen, men. M lan lari. M lan bòdèl, man, you know what I'm saying? M nan bòdèl, m lan lari, m nan klèb, nigga. Look. M pa konnen si nou ka wè l byen, but se yon patnè m k ap fè yon aktivite, epi li just di, you know what, èske nou ka vin sipòte l, but m di, yo, you know, a lè sa, man, prèske 3 zè di maten, men nou oblije vini, men, epi that's it. Pou nou vin enjoy, but fò m di nou, men, yo, ou ka pran plezi, yeah, pran plezi, but toujou focus sou menm misyon w genyen, wè sa m di w, focus sou, fò m moutre motherfucker yo machin nan tou. Yeah, you see that shit? So yeah, man, tout bagay posib nan vi sa, man, tout bagay posib, man. So, yeah, focus sou menm misyon, man, wè sa m di w, focus sou misyon, focus sou wout w ap trase an, chemen w prale an, man, wè sa m di w, ap gen anpil bèl bagay ki pou dekouraje w, but focus sou menm misyon, man, pa kite anyen moun ap di w dekouraje w, 'cause e ou gen vizyon, moun nan pa bann moun avèg yo pa gen okenn vizyon, so. With that being said, mwen m ap tounen anndan ankò. M ap tounen, but m te vin, m te just soti pou m te ka pran ti lè, 'cause anndan klèb lan fè vrèman cho, man, so, you know, gade, m chita nan pòch, m chita nan pòch, epi m on Rolls Royce bò kote m nan, double R, you know what I'm saying? So, mesye dam, kontinye enjoy, kontinye pran plezi n. Fè l ak kontwòl, ok? Epi, man, focus sou rèv ou, man, travay, baz. Sèl sa m ap di, man, wout la pa fasil, but lè w rive a, man, lè w atenn objektif ou, se yon bèl bagay li ye, man. Wè sa m di w, m ba w respè tankou yon gason, man, 'cause se pa yon bagay ki fasil. Si l te fasil, tout moun t ap fè l. Ou menm ou chwazi, malgre difikilte, malgre obstak, ou toujou la. Wè sa m di w, ou toujou kenbe sou menm pakou an, ou kenbe sou menm wout ou ye a, man. So, pa dekouraje, man, travay epi, yeah, man, siksè pou ou, m panse yon lè w ap rive, man, that's it. So, mwen, bon, m al enjoy mwen toujou anndan klèb la, apre sa m al lakay mwen. M panse m ka al lakay mwen bò 5 è di maten ou 6 è. Gade yon vi m ap mennen, man, gade yon bòdèl m ap mennen, man, gade yon vi. I'm saying, so yeah. Mwen m ale, mwen m al trip mwen. Alright. YouTube, what's going on, man? It's your boy Lens, and I'm back with another video. I'm back pou yon lòt video. No, I actually, m te nan video sa deja. M t ap fè video, but m tèlman filme, m pa konn ki bò tout imaj sa yo ye. But you know, m ap eseye chèche yo pou m wè pou m ka fè yon semèn vlog avè yo, 'cause se sa m te gen ide fè. M filme pandan 2 ou 3 jou, ou menm 4 jou menm. But video sa, m ap enkli l nan video ki pase, ki avan yo. Wè sa m di w? M pa konnen si nou konprann sa m ap di a, but m ap mete video sa, avèk videyo m te kòmanse choute deja. M p ap fè sa jodi an tounen yon vlog pou kò l non, m ap kole l avèk lòt yo. So, sa m te gen ide fè pou jodi an, oh, ban m di nou, m chita nan yon parking. M pa konnen si nou ka wè, gade yon bèl ti machin, but, you know. So, yeah, m chita nan yon parking kounye an. E li tèlman fè cho, m oblije pase isi an, men so. So, jodi an la, m te gen pou m ale, m te gen pou m ale nan yon store pou m al gade m wè si m jwenn bèl mayo, koz m te bezwen mayo. So, m panse m ap fè sa. Apre sa, gon kote m te konn al gade mèb, m ap gade pou m wè si m jwenn mèb yo, koz m bezwen ti tab pou salon an. Pou salon an lakay lan, kanape yo, kapèt yo, m gentan gen yo deja, m just bezwen ti tab an vit. M ap gade m wè si m ka achte l jodi an. Si m ka achte l epi machin mwen ka pran l, m ap just tou mete l ladan. So, yeah. M panse se sa n ap fè pou jodi an, man. Alright. Let's go, man. So, what's going on, man? Kounye a m rive nan store lan, man. But avan, m di ban m moutre nou sa k sou mwen, man. 'Cause fò m fè yon fit check pou nou, alright? M pa konnen si n ap wè byen, but lesansyèl se ke m fè l. Oh shit, mwen pa p wè pye a. Yeah, sa k konte, lesansyèl se ke m fè fit check lan pou nou, alright? Chak jou m ap moutre nou sa k sou mwen. Chak lè m pran kamera an fèt, m pa konnen koz e chak lè m pran kamera. But kounye a m pral gade mwen sa m jwenn nan store yo, ok man? M pral gade mwen. Yeah man, mwen menm k ap chèche bagay toujou. So yeah, m chèche sa m ka jwenn pou m pot lakay mwen. But pou plis m la, se pou m ap gade pou mwen, anvan m achte, anvan m achte e bagay ki chè man, toujou pase nan store yo man. Ou wè sa m di w? Pou wè si w ka jwenn lens, 'cause m bezwen yon lens pou kamera m nan, but I don't know. M ap chèche pou mwen man, pou m wè sa m ap jwenn, ok? M oblije kite premye store lan man. 'Cause, voilà. M oblije kite premye store a 'cause m pa jwenn anyen ladan ki bon pou mwen. Ou wè sa m di w? Tout sa m jwenn yo, m pa renmen materyèl yo. Epi tab m ap chèche a, jan de tab m ap chèche a, m pa ka jwenn li. M jwenn yon sèl tab, but m pa renmen materyèl li fèt la. Se kòmsi li fèt avèk yon katon bouyi. Ou wè sa m di w? But, you know, m pral gade m wè nan dezyèm store lan menm pou m wè, alright. M pral gade pou m wè nan dezyèm store lan, èske mwen jwenn sa mwen bezwen an menm. On ti tab m just bezwen pou jodi a. On ti tab. N ap kwaze dwèt nou pou nou wè si n ap jwenn ti tab la, ok? So, n ap priye fò pou nou wè si n ap jwenn ti tab lan, 'cause m bezwen ti tab sa pou m ka fè plis content pou nou. You know what I'm saying? And batri m nan prèske dichaj, m bezwen al lakay la la pou mwen ka manje, apre sa met batri yo nan chaj epi kòmanse edite videyo yo, man. You know what I'm saying? So yeah, man, pran swen tèt nou, man. Reflechi avan nou poze aksyon. Epi renmen tèt nou youn lòt, man. 'Cause nan mond kawo sa, man, sèl sa m ka fè se preche pozitivite. Epi chache lajan met nan bouda nou, 'cause lajan ba w pouvwa, man, ou wè sa m di w. Epi itilize pouvwa w la avèk bon esyan, man. Itilize l pou fè byen, man. Cause a kisa l ap sèvi si w gen yon pouvwa epi w ap fè moun, w ap abize moun avè l, w ap rann mal. So, yeah man. Rete disipline epi fokis sou sa w bezwen fè a epi pou w ka reyalize rèv ou man. You know what I'm saying? So, bon mwen ale nan dezyèm store lan man, epi batri m nan ap dichaj, m gen 15%, ban m fè rapid pou m ka pran bagay yo pou nou. Apre sa m ka fèmen vlog lan pou m ka kòmanse edite pou nou. Ay, mwen renmen nou anpil man. N ap wè talè. Vlog. Hold on. Hey vlog. So yeah, right now, nou nan dezyèm store la, ok? Nou nan dezyèm store lan, m ap gade pou mwen, men ann kwaze dwèt nou. M espere yo pa fèmen store lan granm bonè jodi an, cause dèfwa yo si w fè kaka, yo fèmen l. So, ann espere yo pa fèmen l epi pou m wè si m ka jwenn sa m bezwen, men cause m bezwen ti tab pou salon an, men yon ti tab salon an vit. M espere l pa twò chè, cause mwen m pa pral depanse anpil ladan. So, you know. Alright. Guess what, vlog? Guess what? Them motherfuckers closing. So, y ap fèmen kounye an. But, you know, yo di m y ap ouvè demen si Dye ve a 9 è, m ap gade pou m wè demen si Dye ve a 9 è si m ka jwenn sa m bezwen, man. Or, on lòt lè, man. You know what I'm saying? On lòt lè, man, m ap gade pou m wè si m ka jwenn sa m bezwen on lòt lè. But kounye an, li lè m panse pou m al antre, pou m al manje, man. So, m gade m wè si zoom nan byen. Si zoom nan, ok. Yeah, m panse kounye an li se lè pou m antre, pou m al manje lakay mwen. So, si nou pa wè lòt clip, m ap fèmen vlog lan la, man. Si nou pa wè lòt clip, m ap fèmen vlog lan la. Li 6 è 2 nan apremidi. PM. So, paske li lè pou m antre lakay mwen, m te pase yon bon jounen. M dòmi, m al manje, m soti, m fè byen a moun pou m fè byen. Epi m regle biznis mwen, you know what I'm saying? So, toujou fokis sou biznis ou chak jou, man. Cause, epi toujou bat pou fè lavi w gen yon sans, sa m di w. So, si w ap fè yon bagay, se pasyon li ye, met tout ou menm ladan, mete disiplin pou w ka reyalize sa w bezwen an, man. Mwen, m ap toujou pote videyo sa pou nou pale, menm si pa gen moun ki tande pou le moman, but si w tande w renmen konsèp yo, renmen videyo yo, like, pataje, epi abòne avèk chanèl lan, pataje l avèk zanmi w, fè abòne. Si w jwenn valè, si gen kontni. So, with that being said, man, se te Lens Remy ki te pote yon lòt videyo pou nou. Mwen renmen nou anpil. M espere nou pran swen tèt nou. Si n ap kondi pa bwè, si n ap bwè pa kondi. Si w ap fimen, m konnen w bezwen renmen fimen, but bat pou kite l, cause se yon move abitid pou mwen. M pa fimen, but pou mwen menm, nan opinyon pa m, se yon move abitid. So, with that being said, man, rete pozitif, be safe lan lari an, renmen fanmi nou, renmen zanmi nou, epi fè byen a moun pou nou fè byen avè yo. Pa fokis sou moun ki rayi nou yo. Mwen renmen nou anpil. Kore pou mesye yo, man, anpil love pou medam yo. Love ak respè, youn pou lòt, m panse n ap avanse e n ap rive kote n prale a. So, mwen menm, m ap fini videyo an la. N ap wè yon lòt lè, ok? Pran swen tèt nou. Be safe lan lari a. Fò m fè yon ti flex sou nou anvan m ale, mezanmi. Bone, man. Bèl mont. One love, man.